Bonswa frè pa m, kòman w ye? Ebyen nou anfòm, bò kote pa nou. Gras a Dye n ap kenbe. Jodi a w prezan nan aktivite gastwo atizanal ke legliz Batis Afrika ap òganize. Se kisa w reprezante nan komite sa? Alò mwen salye tout moun ki pral swiv videyo sa. Mwen akonpanye de Moira Eugène. Alò e mwen se Refò Elie Samuel, mwen se manm legliz Batis du Village Africa, ansyen prezidan de la jenès de legliz e aktyèl manm komisyon fwa 26 èm anivèsè legliz la. Alò sa se 26 èm anivèsè legliz la, se an prelid aktivite sa ap fèt pou 26 an legliz la ap fete nan kominote Dèlma 33. Alò fwa sa nou kapab di nou sou twazyèm aktivite fwa ke nou òganize nan lakou legliz la. Alò nou kapab di se yon plezi e se yon onè pou nou a chak fwa ke nou gen opòtinite pou nou fè inisyativ sa, òganize aktivite sa e ki pèmèt ke nou atire jèn nou yo, e paske nou vrèman kontan nou wè ekspozan yo la, yo vini e ekspoze, pèmèt ke y ap montre nan kominote a pwodui ke yo genyen, yo mete l an valè. Patikilyèman moun legliz la, mwen kapab pale de Moira Eugène ki se yon jèn legliz la, ki jodi a la ki ekspoze nan aktivite sa ke nou ap òganize a. Ah ok, sa se youn nan èv li yo. Ya, egzakteman, se sa Moira Eugène fè, jan ke nou kapab gade la. De mèm pou menm jan avèk lòt ekspozan ki la yo, gen plizyè bagay. Alò, sa kap, sa, jan ke nou te kapab di l, non sèlman sa, nou gen tout pwodui lokal yo ki an valè nan moman sa la, paske pwodui lokal yo ki an valè, bon bagay pou peyi a, paske majorite nou kapab di kilti ayisyèn nan fin ale, e opòtinite sa nou genyen l nan legliz Batis di Vilaj Afrika ki nan Dèlma 33 65, nimewo 65, e se yon plezi pou nou paske pou nou akeyi tout moun sa yo ki vin la jodi a, ki vini patisipe, ki vin manje manje lokal. Mwen travay a kreyon, lè m ap fè pòtrè, se nwa e blan mwen fè yo avèk kreyon, e lè m ap fè penti, mwen fè yo avèk penti. Ok, depi kilè ou kòmanse? Mwen kòmanse fè pòtrè depi ane 2019. Jiska jodi a mwen kontinye ap fè pòtrè. Men penti mwen vrèman kòmanse penti an 2023. Ok, men kòman sa ye? Kòman w santi èv ou yo ap mache nan sosyete a? Bon, natirèlman mwen gen yon kliyantèl ki abitye kòmande nan men m, e men de jou an jou kliyantèl la ap ogmante e sa fè m plezi. Se youn nan rezon ki fè ke mwen te ekspoze nan fwa sa, se paske mwen te vle gen plis kliyan toujou. Kèlkeswa sa w ap fè, gen konfyans ladan, toujou kontinye fè l, resevwa kritik yo pou yon, de yon manyè ke ou kapab ogmante travay ou, ou kapab pi pwodiktif. Pa janm pran kritik yon moun ap ba ou nan move sans lan sèlman, itilize yo pou ou kapab grandi, epi toujou, toujou kontinye fè sa w renmen fè. Mikaben se yon moun menm jan avèk tout moun, e se te yon sitwayen ki te konsekan nan sosyete nou an. Donk mwen kapab di ke fè pòtrè Mikaben pa ka deranje m pa rapò avèk mwen se yon moun ki legliz. E pòtrè sa mwen te fè l se aprè depa Mikaben. Se te yon sitiyasyon ki te vrèman tris, ki te mete chagren nan kè tout fanatik Mikaben yo. Donk mwen te vle fè yon pòtrè senbolik pou mwen montre moun ke dèy la te touche m tou. Konsèy mwen kapab ba nou se swiv deviz peyi nou ki se sispann mete divizyon antre nou, swiv deviz peyi a ki se libète, egalite, fratènite. Donk mete plis fratènite antre nou, sa ap ede nou konstwi yon meyè peyi, epi pa itilize relijyon pou nou mete chak moun nan yon ti bòl, pou nou mete chak moun nan yon sak diferan. Nou tout se menm, nou tout se frè, nou tout se Ayisyen, ann mete tèt nou ansanm pou nou sipòte travay lòt moun depi sa l ap fè a se yon bon travay. N ap konkli pou m ta di ke menm jan avèk Moira, nou menm nan legliz AFCA, nou gon liy n ap swiv, depi se aktivite ki gen rapò avèk sosyal, kiltirèl, nou sipòte l. Yon jèn ap fè bon bagay nan legliz la, nou ankouraje l san pwoblèm. E youn nan bagay ke m ta renmen di avan ke m konkli, jodi a, Prezidan Delma, nou te fè yon inisyativ, nou pèmèt ke kèk timoun al lekòl. Nou pèmèt ke yo tounen lekòl. Inisyativ la se kisa l ye? Ann ede timoun yo tounen lekòl. Nou pèmèt ke nou ba yo kaye, nou ba yo liv e yo tounen lekòl. Paske non sèlman nou pa vle sosyete a, jan ke yo wè y ap mennen timoun, nou menm nan legliz AFCA nou wè bagay yo diferaman. Youn nan bagay ke m ap di, m ap di chak moun, otorite ki nan peyi a, ann eseye fè bagay yo yon lòt jan e yon fason pou peyi a kapab ale vè lavan. Mèsi.